Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke tout moun anfòm. Jodi a m vin pataje videyo sa ansanm avè nou, se yon trè bèl ide. Kote nou pral dekouvri ansanm sou WhatsApp, lè ke ou anvwaye yon mesaj pou yon moun, pou fè mesaj sa disparèt sou telefòn moun nan, san ke se pa li menm ki siprime l. Ok, nou pap fè twòp pale anpil, pou nou kontinye, n ap louvri WhatsApp nou. Aprè ke nou fin louvri WhatsApp nou, n ap antre sou kontak moun ke nou pral fè mesaj nou disparèt chak 24 èdtan sou telefòn li an. Ok, pou mwen, m ap chwazi moun sa. Ok, lè m fin antre sou kontak moun sa, m prale anlè nèt kote non moun nan afiche a. Aprè m fin antre sou kote non moun nan afiche a, m ap desann anba nèt. Ok, n ap antre sou mesaj éphémères. La yo ban nou 24 èdtan. Yo ban nou 7 jou, 90 jou. Ok, la li dezaktive, ebyen n ap pran 24 èdtan. Otomatikman nou pran 24 èdtan, ebyen chak 24 èdtan mesaj ou ap siprime sou telefòn moun sa. Ok, bon, m santi m trè kontan pou m te pataje ide sa ansanm avè nou. M panse ke n ap kwaze nan lòt videyo pwochèn fwa. Ebyen sonje abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an chak lè m lage yon nouvo videyo pou ka dekouvri tout teknik yo nèt. Ebyen nou konte sou w ap deja pataje videyo a e anplis w ap kite yon kòmantè pou di nou kisa ke w pa konprann. Bye tout moun.